bonswa avèk tout entènot. Kòm toujou, nou sou Fred Production, chanèl pa w ki toujou pote videyo pou ou, pou anrichi konesans ou atravè teknoloji. Jodi a, nou vin montre ou kòman ke ou ka fè ID sou yon telefòn OS. Trè fasil, yon metòd ki trè pwofesyonèl. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande ou pataje videyo nou yo, abòne ak chanèl la, ba l yon like, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou. E pou nou kòmanse, jan nou wè telefòn sa, nou wè se yon telefòn ki bloke e li mande ID. Donk, nou pral fè l trè fasil. Pou nou fè sa, n ap konekte telefòn avèk yon rezo wifi epi n ap tape sou kote l make Appel Emergency. Lè n rive la, n ap wè entèfas la konsa. Donk, nou ap tape sou enfòmasyon dijans. Lè n rive la, n ap wè yon ti kreyon anlè la, n ap tape sou li. Lè n rive la, nou wè n ap tape men nou sou ti ikòn sa, ti ikòn kontak ki tankou ti bout tonton an. Ok. N ap tape sou ti ikòn ki tankou ti bout tonton an. N ap presyone sou li. La n ap tape sou chwazi une image. Lè nou rive la, n ap tape men sou 3 ti ba ki anlè a la. Lè nou rive la, n ap wè l parèt konsa, n ap presyone sou galeri Go. L ap ouvè yon fenèt pou nou konsa. Donk, n ap tape sou otorizasyon. Lè nou rive la, nou pral chèche aplikasyon yo. N ap ekri l app. Konsa, nou ap chèche, nou wè nou pa jwenn. N ap eseye mete aplikasyon. Donk, wè la li ba w al tout aplikasyon enstale. Ou tape sou li, w ap wè lis aplikasyon enstale yo. La, w ap bezwen 2 aplikasyon pou w fòse stop epi pou w dezaktive ki se konfigirasyon Android ki se sa, avèk Google Play Service. Google Play Service, w ap jwenn li la, men ni, w ap tape sou li, epi w ap tape la ankò. Ok, lè ou rive la, fè yon ti bak, eskize. Lè ou rive la, w ap fòse stop li, w ap dezaktive l. Kòm mwen te deja fè l, ou wè li make force de l'arrêt, epi li aktive. Donk si ou menm w ap, si w ap wè l make dezaktive, w ap tape sou dezaktive pou dezaktive l. Apre sa, w ap retounen. W ap chèche Android, konfigirasyon Android, w ap tape sou li, epi ou fòse stop li. Wè, w ap fòse l arèt, paske w ap wè li p ap make dezaktive, l ap make dezaktive la, men sa p ap vizib, w ap fòse stop li. Donk, apre sa, w ap redemare telefòn nan. Donk, kòm mwen te deja fè pwosesis yo, w ap redemare l, epi w ap eseye lanse l. W ap redemare l, l ap vin parèt kòmsa. Mwen m retounen nèt, l ap vin parèt kòmsa. W ap konekte avèk yon rezo wifi, w ap eseye lanse l konsa. Kite l pran yon ti tan mache sou wifi a. E nou kopye, w ap wè l ap mache, w pral wè kòman l ap fè. Li p ap janm demare, li p ap janm demare. W ap wè, chak li fè sa, l retounen. Donk, se si ke, koz ou te dezaktive Google Play Service la ki koz li fè sa. W ap retounen. W ap retounen. Donk, si w vle la, l ka mande pou konfigire l all in. Men mwen menm, m p ap konfigire l all in. Wè la, ID a gentan kraze. ID a gentan kraze. Anpil gen telefòn k ap ba w opsyon sa pou konfigirasyon all in. Sa vle di ke deyò entènèt, men se si ou menm, si toutfwa ke l pa ta ba w opsyon sa, w ap monte ankò. W ap tounen nan apèl dijans. W ap tape sou enfòmasyon, w ap tape sou ti kreyon an, w ap tape sou ti kontak la, w ap tape sou ti, w ap chwazi yon imaj. Donk, kisa w pral fè? W ap tape menm kote w t ale sou 3 ti pwen yo, w ap presyone sou galeri Go, w ap tape sou otorizasyon, epi sa w ap fè ankò, kounye a w pral chèche wifi. Wifi. La w ap dezaktive wifi a. W ap dekonekte. Ou siprime wifi a, donk ou dekonekte. Apre sa, ou. Pou retounen, kisa w fè? Ou pral chèche aplikasyon. W ap chèche aplikasyon, ou kapab ale aktive Google Play Service app. M al ekri, w ap ekri aplikasyon enstale. Aplikasyon enstale. Enstantane. Donk w ap chèche Google Play Service. Wè la, ou te wè li te, sa w ap fè, w ap aktive li. Li te fòse, wè la, li dezaktive, w ap aktive l la. La li fòse stop, w ap aktive li pou l kapab mache. W ap retounen, ou pral nan Android. W ap chèche lòt aplikasyon an, konfigirasyon Android, w ap aktive li. Donk, w ap retounen, w ap retounen, w ap retounen jiska dènyè pantay. Ou retounen ankò. Lè w rive la, ou tape kontinye. Donk, ou va nan bon, ou sou sa ki se konfigirasyon all in. L ap pran yon ti tan. La, wè ID m nan, li gentan kraze. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande w abòne, pataje videyo nou yo, ba n yon like, konsa ke w ap kapab. W ap tape sou konfigirasyon all in, donk w ap wè li monte konsa. Wè la, ID telefòn nan gentan sòti lontan sa. W ap tape sou plis, plis, aksepte. Donk, l ap mande pou mete yon chema, ou menm w ap inyore l. Wè la, telefòn nan li gentan nòmal. Telefòn nan nòmal, w ap bay otorizasyon avèk tout sa ke ou ta vle. Wè, telefòn nan nòmal, pa gen anyen ki deranje. Anpil nan nou, lòske ka sa yo konn prezante, nou konn eseye reset telefòn nan anndan, jis pou n kapab retire kèk pwosesis nou te fè sou li. Donk, ou ka toujou ale, ou reset telefòn nan pa anndan epi ou fini avèk tout pwosesis yo. Donk, mèsi tout moun ki t ap swiv videyo a, moun ki pataje. Donk, se te yon plezi pou nou te avèk ou. Se te Fred Production. Merci à vous. Purchase your tracks today.